le 16 septanm nan Sendomeng. E gen ekip ki pral lage albòm, gen Shabba k bò isi a la, e Shabba se zanmi w, kisa Shabba di w Bendjere? Dodo, ou konnen m toujou gen pwoblèm sa avè w lè w di tèl atis se zanmi m nan. Tout nèg se zanmi m. Tout nèg se zanmi m, m pale a tout nèg, e Non, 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 men Shabba se zanmi w. M ta di w lòt nèg. Poukisa se Shabba m chwazi? Ou gon pwoblèm èske Shabba se zanmi w? M pa di w Bob C se zanmi w, m di w Shabba. Non, m pa renmen lè w lage l konsa. Lè w lage l konsa, sa vle di ke ou fè ke entèl se zanmi m, lòt la pa zanmi m. Paske Non, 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 ou gen zanmi pèsonèl. Tankou mwen menm, m pale a tout mizisyen. Men Katalòg se zanmi m. Ou pa konprann? Tankou ou menm, Pozo se zanmi w. M pa di w Maestro Richie zanmi w, men Pozo se zanmi w. Tande. Bat bravo pou Dodo. Tande. W ap kraze show a non men. Non men m pa ka kraze show a, e verite k ap pale. Bendjee ann ale, ann ale, ann ale pap. Se verite k ap pale. Eben pa gen, bon, tout sa k pral di de ekip yo, tout nèg la yo konnen l, tout moun la konnen l, e ekip ap monte New York, e èske m ka di se grand premyè, m pa konnen, y ap monte New York pou yo fè yon espektak avèk Klass, avèk tout djaz k ap jwe yo, epi nouvèl la tonbe, e Shabba, li gen, m kwè se Universal Music, yon bagay konsa, e ki pral asire distribisyon e albòm djaz la, m panse se sont des bons coups. So, e djaz la ap avanse, djaz la ap avanse, epi Shabba se, Shabba ou konnen, Shabba anvayi moun sou rezo sosyo a. Shabba fè pwomosyon albòm li, e which is good. Men nou pa wè ekip pwograme pou Miami, m wè majorite pwogram ekip se New York, poukisa? Non, ofisyèlman, ofisyèlman poko gen pwogram k ap fèt Miami, alò ki pwograme Miami. Men dans les coulisses, m aprann ke ap gon bagay k ap fèt Miami kanmenm. Paske ou konnen Miami se basyon konpa a, e pa gen manti nan sa, e m panse Shabba pa t ap fè gwosè erè sa. Gon bagay k ap fèt Miami, dat poko pwograme. Ok, ok. E bon, paske kesyon ekip yo se ou k pou reponn yo aba. E m pa ka mande Max, si m ap pale de Bedjine, Kadilak, m ka mande Max. E si m ap pale de Di Perfecto, e zanmi Max, ou konprann sa m di w la, men si m ap pale de Klass, m ka mande w kèk enfòmasyon sou Klass. Èske w ap Sendomeng ak Klass 14, 15? Do, ou wè maten la wap fèm kite show a paske jan wap lage la pa bon mwen menm. Jan wap lage la pa bon mwen menm. Bon, antouka, Jean Marie konnen. Jean Marie gon show lap fè pita la. Fò Jean Marie konnen si wap Sendomeng. Se Jean Marie. M sou tout forum ankò, m konn tout bagay monchè. Ah, enben. Kisa w konn la Jean Marie? Enben. Hein? M konn se paske m ap ajoute nan kesyon m pap jwe monchè. Ou tande? Kòman? Kòman? M konn se paske w ajoute lòt enstriman w pap jwe nan djaz la monchè. Ki fè misye pa jwe nan Klass. Paske pa gen lòt enstriman y ap mete. E bon nouvèl ki t ap bay, misye te konn jwe gita lontan e bliye l bliye. Nan plas ti papi a e wi yo t ap mete. E wi yo t ap mete. Mesye n ap jere mal maten an, but m reziye mwen e pa m nou ye, e pa m nou ye, m oblije pran l. Donk, e afè Sendomeng nan, bon ou konnen, djaz ap debake Sendomeng e nan lòt wikenn k ap vin la, men èske m ap la ou pa? Bon, mwen menm se sekrè deta e fò di mwen m pa deplase konsa, e m gen anpil, m tèlman gen dosye pou m jere, pafwa ou konnen e m pa ka deplase konsa, men kanmenm, e si posib, m ap la, poukwa pa, poukwa pa, si posib m ap la. Ok, ok. E Ben, nou wè Jean Marie, ban m fè yon ti pale a Jean Marie, paske nou wè Shabba, m ap di ekip an jeneral, mete, gen nenpòt 3 oubyen 4 featuring sou albòm ekip la. Ou panse se yon bagay k ap ede yo, ou se yon avantaj oubyen dezavantaj? Bon, e si albòm nan te gen 10, 7, 8 mizik, m ta ka di se yon dezavantaj, men lefètke gen 14 mizik, 15 wi m tande Shabba di m. Wi, 15, si yo vle bay albòm nan yon ti, pou albòm nan respire un peu, pou l gen yon ti frechè, li ka ede. Li ka ede ke w gen d'autres voix ki vin jwenn avèk yo. Men sa k pase, m gen enpresyon ke albòm sa a, li pral gen anpil enfliyans antiyèz, paske pa bliye ke nèg yo fè wout Antiy yo anpil, avèk y ap travay sou lòt koulè. M gen enpresyon nèg yo bay, nèg yo kalke albòm nan sou talan D-Perfect anpil pa rapò a enfliyans misye, stil misye, stil tou, e tou lè 2. Donk, m panse li ka pote du nouveau pou ekip, men fòm ekip la, jan m konprann nan, se yon djaz ki gen dwa nan studio sonnen modèn anpil, sonnen ti jèn, sonnen mizik antiyèz yo anpil, men nan live ki ta sipoze rèd nan konpa dirèk li daprè sa Shabba konfye. Men malerezman m poko tande anyen sou album nan vrèman. Men m ap tann men. M panse l ta sipoze pote yo. Yo. Non men Shabba bò isi a la Ben, an nou fon jan la, nou kwaze a Shabba jodi a pou n fon tande. E m rate kòl li wi pandan n te Orlando. M pa konn pou konbyen tan misye bò isit la la, nou ka fon ti bon. E bon sa sa fè m on ti jan peze pye m atè, 15 mizik mesye, se yon se yon esplanad, se yon eks e pa 2 mizik 15 mizik non mesye. Bon, se premye album djaz la. Non men m panse, m panse e se vre ke se si djaz pa fè tout flow a tout mizik sa yo men kanmenm si Shabba chwazi pa bliye ekip son ekip son nouvo djaz. M pap pale de Shabba non, m ap pale de ekip, ekip son nouvo djaz. Lè yo fè 15 minit sou album li bon pou yo, lè yo pral jwe live yo bagay pou yo jwe, y ap yo pa bezwen kòmsi 10 mizik se yon pakèt mizik wi. Non, non sèlman sa tou. 5, 6, 7, 8, 9. Atis, pou ou mete 15 mizik, 3 fwa men wi 15 mizik mesye. So. Pa bliye, Dodo pa bliye D-Perfect gen mizik li vle fè pase, Steeve gen mizik li vle fè pase, e Shabba te deja gen mizik li. Se notaman ant nèg yo, jan bagay yo ye, se di 15 mizik lan ka, li ka bon, li ka bon, li gen dwa bad tou. Antouka mwen menm m pa konn li, m pa konn kijan, ki reyaksyon, kòm se pa pou, pase lanje ki gen nan tou sa, se ke Ayisyen an tèlman dwòl sèjousi, wi ou fè ou fè mizik pou lòt market, dèfwa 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 lè wap mennen nan lòt market ayisyen an pa konnen. Li gen dwa wap mennen yon lòt kote la anpò lap gade w nan zye konsa l di oh kisa wap fè la, ou konprann sa m di w lan, e fò w fè mizik tou pou li ki pou mache pou l konnen w la ke w egziste, oubyen dèfwa fò bagay yo balanse e ou pa janm konnen tou kisa k pral mache ak kisa k pap mache. Mwen menm 15 mizik la m pap ba nou manti li yon ti jan fè m li fè vant mwen fè m mal ou konprann but men yo pa gen dwa a lerè yo pa gen dwa a lerè se premye mizik yo se ak de nesans yo y ap fè men yo te ka fè l 10 12 but 15 lan li egzajere pou mwen petèt lè albòm nan lè m tande l m a wè pou ki rezon men m twouve l yon ti jan egzajere. 15 mizik sou album antouka li ka pi enteresan ke se on mizik chak 2 mwa chak 3 mwa jan Bedjine te fè l la. An pasan ou konnen mizik sa ranpòte ou konnen mizik sa ranpòte pou on 2 mwa? Ki mizik? Mizik Bedjine te sipoze soti a. Yo rantre l bon mwen Bedjine la anonse l pral sòti yon videyo, videyo kisa l pral sòti la? Ah bon epa la pran on mwa 2 mwa avan l soti. Oh e di mizik Bedjine ap antre. E sa w di m la? Non, non, non. Richard mande sa. Richard mande sa. Ah bon ok. Ah men Richard te tande nou. Klè, klè. Pa sa tou, menm, menm, menm Kadilak tou, menm Kadilak tou gen mizik la sipoze sòti, ki pap sòti. Paske sa k vin pase kounya la, lè w fè featuring avèk yon atis, lè l sòti mizik pa l, l ap, m pa pral di pral ba w kote non, men li gon atansyon k ap met sou djaz la ankò. Li retade, li retade, li retade. Epi, sa m konnen tou, Bedjine pa t sou soti l, ta sanble se pou fè pès e pwovokasyon ke l te anonse l bonè konsa. Oh! Kiyès li t ap pwovoke konsa la? Li te nan kont ak Adi oubyen? E gran timoun ou ye. Gade pou wè nan dat, ki videyo ki te soti resamman la a, ou konnen l te ka anvi fawouche. Ou tande? Non, bay sa e Max ki pou ban mwen l. Bay Bedjine zanmi l. Max, kisa w ap di nou sou sa? Non, jan Jeremy di a, e pa bliye atis yo ap challenge tou, ou konprann? Se klè. E lè Bedjine sòti yon bagay, Rutshelle sòti, Florence sòti, Blondine sòti, se di tout moun pral chèche yon atansyon. E pa bliye, lè 2 medam sa yo sòti mizik, e moun gen pwoblèm. Sa vle di Bedjine bezwen atansyon pa l la tou. Oh, Èske w konprann sa m di w la? Mizik ki fèk sòti yo te ka retire atansyon l epi l anonse yon bagay. Non, pa bliye kòmsi makèt la kounye a, ok, biznis la kounye a, m pa pral di chita. Non, se sa, ou konprann sa m di w lan, se di, Bedjine bezwen atansyon an tou, e li vle sòti sou li, e l vle kenbe l. Menm jan avèk Kadilak tou, dènyèman misye te fè yon tweet pou l di nan moman e li l ye, m pa pral di sa Roody Roodboy li ye, men ou ka wè gon bagay k ap jere, e Roody te menm reponn tou, li di tou, se kòb k ap fèt kounye a, se pa mizik. Ou konprann sa m di w? Ou di reponn misye. Sa vle di, sa vle di, jan bagay yo ye a, chak jere sa moun ap chèche. Men gen atansyon, ou oblije kreye oubyen pèsepsyon. Tankou, tankou jan toujou ap di, Blondine kreye yon pèsepsyon sou li, sa vle di nenpòt sa l ap fè, fòk li mache. W ap wè, jan l te onore D-Perfect nan aktivite a tou, l ap kreye bagay k ap bon pou ekip, tankou jan n t ap di talè a tou, ki vin toujou mete D-Perfect toujou anlè. Se kou sa yo bon pou ekip tou. E bon, se youn nan bagay m pa konnen kijan ekip pral itilize popilarite Blondedy a nan bon kote pa yo pou yo use li, pou yo avanse ansanm avè l, oubyen dèfwa tou ou konn panse yon bagay pral ede w anpi se anmède l anmède w tou. Sa konn rive. Ben Jerry pou ti toune Nu Look ap fè. Gen moun ki nan ekip lan ki di m, bon, li pa ofisyèl non, D-Perfect ta mande Blondine ta sipoze sou album ekip lan. So, m pa konnen si sa fèt. Wi, gon bagay konsa k t ap pale wi. Men sa pa fèt non. Blonde p ap sou album ekip la. Bon, m pa konn si l fèt. Non, li pa sou album nan. Li pa sou album nan. Sa te sipoze fèt wi. Li pa bezwen sou li. Li pa bezwen sou li. Pase Blondie ki sa Blondie pral fè sou album nan? Yo, Blondie pa bon. Fòs Blondie se prezans senik li, depi Blondie sou stage la, rayi chen di dlo, Blondie gen moun li mennen dèyè l, Blondie sou stage la, li anvayi moun. Men kounye a, Sa vle tou di m yo pito met Blondine nan postè a, yo pa met l nan mizik la? Kòman? Yo te ka mete l nan postè a pito ke yo mete l nan album nan? Ooh, twò polarize, yo pa fè sa, li pa fè sa, prefere yo ta itilize l an live, twò polarize. Pase otomatikman ou mete Blonde sou postè a la, tout moun ki pa renmen l yo, jan medam sa yo gen moun ki renmen yo, gen moun ki pa renmen yo tou, ou vin kraze biznis lan. Prefere ou fè pwogram ansanm avè l, bagay, fè yon seri de lòt bagay, men, ou konprann, ooh, Max ou t ap kraze djaz la. Ou konprann? Lè l parèt, lè l parèt sou stage, sa l konn fè l ap fè yo, l ap toujou pote plis pou djaz la, l ap toujou fè tèt li parèt, men ni postè ni album, m pa kwè gen nesesite pou Blondy ta sou postè oswa nan album ekip la. Pa gen manti nan sa. E mesye, gen youn nan bagay nou t ap pale la anvan nou travèse, paske m wè nou poko di m anyen sou ti toune Nu Look la an Ayiti a la, e nou pase sou li, nou kouri. Non, Dodo, avan w antre, avan w antre, sèl sa m ka di, kòm m Ayiti, m wè jan bagay yo ye la. Yon tounen an Ayiti kounye a la, li pa enteresan. E pa Pòtoprens non, paske tout, tout, tout bagay ki pi mal, ki pi pa pwòp, ki kraze a e Pòtoprens li ye. Nan vil nan pwovens yo kounye a bagay yo ap fèt. Desantralizasyon an ap fòse nou ale nan lòt vil pou n al fè bagay. Pa bliye tou dènyèman Nou Dore t ap fè t ap fete 5 ans Senmak e li pran 2 moun ki te ka di ki plis k ap mache a se Blondine se Bedjine Kadilak malerezman sa pa t sa pa t mache. Non men Bedjine avèk Kadilak pa t vini non Max fò w di pèp la poukisa k fè yo pa t ale. Yo pa t vini yo pa t vini tou men tou piblik lan tou pa t fè deplasman pa t vini se paske w vin nan pwogram nan ou wè pa gen anpil moun epi w di yo p ap vini men pa gen yon pakèt moun ki gentan di yo p ap vini Non men èske pèp Senmak la pa t konnen Blonde non m ap di Blonde Bedjine avèk Kadilak pa t ap la? Non mwen m pa t konnen e sport te toujou ap pale tout atis yo ap vini. Moun yo kras e pentad toujou pa rapò avèk koze a pentad anpil Ayiti a. Non men Max, kisa ki eksplike, talè wi JMS, kisa ki eksplike ke pwogram sa a mal pase nan Senmak? Bon, mwen m panse premye bagay lan se yon lapli, paske sa toujou kraze yon pakèt bagay. Lapli an kòmanse trè bonè. Sètadi ann di yon pwogram ka kòmanse 10 è, depi 7, 8 è, ann di 6 è edmi lapli ap farinen. Oh nan lè pou pèp la ap antre nan bal la wi lapli ap farinen. Exactement. M pa konn si w raple w dènye bal Gabèl te gen nan Fleuriot, yon bagay te pase. Wi. Sè di byen bonè lapli ap tonbe. Bal cancel. Ay depi gen lapli pa gen bal. Li oblije. Exactement, sa vle di pa pa di pat gen planifikasyon paske te gen son, tout bagay t ap jere byen bonè, ou konprann, men bal fèt. Men, gen yon pakèt moun tou ki di yo pa t ap janm vini. Oh! Vi avèk kesyon viza yo te Sa vle di ou eksplike m, pèp la gen dwa poko prè pou yo kòmanse fete, men vi yon djaz kwè Nu Look ki gen fòs, e m ap mande èske Nu Look ka pran nan menm kou sa oubyen fòs Nu Look ap met pèp la deyò? Se sur ke Okap la tout moun ap sòti. Maestro a lakay li. Se yon fèt tradisyonèl, 12, 12 desanm, 12 out, pèp la sipoze sòti. M pa konn pou lòt kote, but Okap la garanti. Bon men, klas yo pou Okap tou, se pa, se pa, se pa bon kote pou evalye yo. Gon koze, gon koze fanatik, ban dèyè, etsetera, kòmsi moun ap sipòte djaz sa yo endepandaman de jan li ye. Sa vle di sa se djaz nou, depi se depi se depi se look sa se moun an nou. Donk nenpòt jan li ye a moun sa yo fè moun Okap. Toutafè, toutafè. M pa kwè tès la tès la nou sipoze al gade l Okap. Ann gade rès peyi a, pa egzanp, lè djaz la rive Okay, nan le sid, Gonayiv, Pòtoprens, ann la pou n gade. Rap ayisyen an, pou mwen menm, Bon, ki anje ou panse sa genyen nan jan peyi sa ye la a? Dèfwa lè moun yo sou strès, yo bezwen fete, yo fete, sa konn ede yo, men nan eta Ayiti ye la a, Maestro, ou panse peyi a an jeneral prè pou djaz pèfòme ladan l? Bon, mwen m panse, se mesye, se yon chwa pèsonèl li ye. Se yon chwa pèsonèl, se vre ke konsa yo fèt, konsa yo fèt, peyi a poko demare. Ann di ke anbyans nocturne ou ankò whatever, poko reprann nan peyi a. Men kanmenm, se yon chwa li ye. Se yon chwa li ye. Arly Rivière pa yon timoun piti. Depi w wè l desann, li gen yon enterè nan desann li an. Enterè e sesi, bon, m pa ka di sekirite asire, paske pa gen kote sou latè sekirite moun asire a 100 pou 100. Si w wè l desann, se a, bon, se anpil risk li pran kwa. Men kanmenm, se yon chwa pèsonèl, nou pa ka twò etale sou sa pou di ke li te dwe desann oubyen li pa t dwe desann. Si l desann, se ke l konnen sa k fè l desann, li gon yon minimòm, li konnen ke li desann, gon rezon k fè l desann. Bon, n ap rete pou n wè, men m espere ke tout bagay pase byen, m espere ke toune an reyisi pou djaz la. Men youn nan garanti ke yo kapab genyen, se ke pa gon afich Pòtoprens. Jan w sot di talè, pa bliye tout pwoblèm nan. E pa di m di peyi vil de pwovens yo pa gen pwoblèm, men tout pwoblèm nan se Pòtoprens li ye. Depi yo ka pase, pase Matisan pou al pou al. Fò w pase nan va wi, oubyen w ap pase anlè oubyen sou lanmè. Kote w ap pase? Oubyen èske maestro a ka pase? Paske pa bliye resamman li te jwe pou nèg yo anba. Èske y ap ba l pasaj? Non, li ka pase. E si mesye yo lòt bò a, maestro a te jwe pou nèg yo, pa gen pwoblèm, li ka pase. Paske maestro a ka baze sou sa tou e yo ba l pasaj. Paske maes jere nèg yo, fò nèg yo jere l. Non men pa maes la, gen anpil nèg ki ka pase Matisan. Gen nèg konnen viv isi, si l isi l ap pase Matisan, l ap just di se li l ap pase. Men mwen menm gen dwa ka pase. Mwen m ta renmen poze nou yon kesyon guys. Èske nou panse ke le fait ke se sèl Nu Look kòm dyaspora ki desann, èske se oubyen vle di ke Nu Look ap mennen? Kòman nou panse piblik la ap wè l? Èske l ap wè l kòm si Nu Look sèl djaz ki gen demand, oubyen Nu Look se sèl djaz yon ti klasman fou pa rapò a reyalite a ki di tèt li l ap gen kanmenm? Non men. Kòman se moun yo ap wè l? Bon m twouve son risk, m twouve son risk e li ka bon li ka pa bon. M twouve son risk li ye. E pa sèl nou ki gen demand. M konn sa papa, ou kouri reponn rapid, m konn sa. Ok. Ou kouri reponn rapid. Yo konnen pa sèl Nulook ki gen demand pou Ayiti, yo konnen Ben, yo konnen. Gen moun ki demand ki pa ka ale paske yo pè de klima, klima de sekirite ki Ayiti pa desann. Gen, m kwè Klass sou 2 zan la depi l pa al Ayiti Ben. M kwè Klass sou 2 zan la depi l pa desann Ayiti oubyen pase dènye dènye vakans ki te sot pase a l pa t desann. Ane sa pral fè l 2 zan. Wi. 2 zan, 2 zan edmi wi. Strateji li ye, strateji li ye, mesye yo pa, yo rive, yo reyalize ke yo pa gen sekirite, yo sekirite nèg pa garanti, yo pa desann. Men kounye nou tout nou gen dwa ale, ale a tout moun gen dwa gen yo kwè ladan yo ka regle, yo desann. Nou menm kwè Zagalo pa tap pa tap pran chans si l pa gen garanti li ka pase nan va Matisan an. Toutafè, toutafè. Oubyen nèg yo ap fè l pa avyon, yo pral Jakmèl, de Jakmèl pou yo tounen, tounen sou wout lan. Zagalo bezwen fonksyone baz. Biznis Zagalo fèmen kèk tan, Zagalo bezwen fonksyone. Pa bliye bagay la, bagay la, bagay la biznis li ye mesye e kòb li ye. Nèg yo e sa yo fè pou yo viv kit se kit se Zagalo. Men yo gen aktivite paralèl, men kanmenm aktivite premyè mesye yo se pran egzanp Zagalo se fè bal, se pwomosyon, se bagay. Arly rive a tout moun yo, menm si Arly te miltimilyonè men kanmenm pa jwe a se yon andikap li ye pou li. Ou konprann? Non men li gen risk ladan l, li gen risk. Of course li gen risk. Pandan m pale avè w la li gen risk. Pandan m chita la m ap pale la gen risk ladan l. Non e pa nan menm nivo. Yo pa, pousantaj la pa menm. Vwala, men kanmenm, gon risk, kote m chita la gen moun ki di a, lè misye ap pale bè, gen moun ki di mwen renmen lè misye ap pale, se yon risk li ye kanmenm, m konnen gen moun ki pral kont mwen, k ap pou mwen, anben se menm jan pou djaz la tou. Kèlkeswa desizyon djaz pran, gen moun k ap aplodi, gen moun k ap rejete desizyon pran an. Se yon risk li ye mesye. Risk la move, li enòm. Wè si se yon jèn djaz tankou ki an difikilte, ki pa ki pa gen moun fè l, m ta ka di bon mesye nèg yo nèg yo estime ke bagay la 4 mari 14, y ap y ap fonksyone, y ap pran gou, yo met kò yo deyò. Men brother, lè se yon djaz tankou Nu Look jodi a ki pou mwen menm gen gwos popilarite jiskaprezan e ki ap byen kòte l nan makèt la, M panse ou pa oblije pran vye mizisyen ou viv. Gon seri de risk ou pa oblije pran. Nu Look pa nan mezi pou ap pran gwosè risk sa yo. Paske la, li pran risk alafwa sou vi mizisyen k ap jwe avè w yo, ou pran tou pou fanatik k ap deplase yo. Ou pa oblije ekspoze vi moun konsa pandan ke w konnen ke w pa an mezi garanti anyen kòm sekirite. Non men lè w pa anyen tou, si Nu Look pa fè bal sa yo, sa pap deranje Nu Look nan anyen maestro. Nu Look ka toujou pwograme lòt kote, djaz la gen fòs, ou konprann but petèt nou gen dwa nou gen dwa pa wè yon bagay ke nèg yo wè. Antouka mesye pa bliye, bagay nou pou n di tou, pa bliye pa yon timoun nan jandam. Nu Look te desann la, Nu Look te gentan pran tikèt pou jwe pou bandi sesi sela. Lè Nu Look pa desann, si li desann nan bon pou li wi mesye. Li bon pou li. Wi, nou pa ekate posibilite a. Ben nan, m ap pale avè w de moun ki deplase pa egzanp. Wi. Jodi a, kòm ou santi pa egzanp, moun ap deplase, epi kounye a, de bagay, te yo leve 3 moun, yo leve 4 moun aprè. Èske kèlkeswa ou menm kòm mizisyen vin jwe, ou pa santi w mal pa rapò a sa? Mwen pèsonèlman, pèsonèlman, si m te mizisyen, si m te mizisyen ankò, si m te, ann pran egzanp, bon, si m te atache de près Nu Look oubyen m t ap travay a Nu Look, m te pwopoze pou m desann avè w. Non, ou mèt peye m kounye a m pa pral Ayiti. Ou mèt ta ban m yon tikèt gratis, otèl gratis. Kiryezman, Nu Look m pa kwè l pwograme Pòtoprens. Kreyòl la ap jwe Pòtoprens. M on ti kas plis anvi konprann kreyòl la ke Nu Look. Paske w konn sa k vin pase? Studio fè tout tan fèmen, pa t janm ka deplase, misye gon albòm nan men l. Ou ka di ke misye kòmanse santi, se atis li ye men, kòmanse ka santi l kwense, l gon albòm nan men l, li pa ka fè anyen. Ou ka di ke m ap reziye m, paske la m viv chak jou, m soti chak jou, eksetera, si yo ta pran m yo ta pran m deja, bon m reziye m. Men lè w pran Nu Look ki gen posiblite sa, djaz ou ap mache trè byen nan dyaspora, kot tèt ou ale la, yow, m pa. Non, li difisil, men kanmenm m pa ka fin, m pa ka fin di yo pa t dwe fè l, se la m kanpe a mwen menm, m pa ka di yo pa t dwe fè l paske gen detay, gen detay fò nou pran. Si n ap peye studio se nòmal, ki peyi bon fò kreyòl la tounen sa studio fò kote se la l ap viv. Ou konprann? Donk li menm di l lan, se vre ke li gen anpil risk ladan l, men si yo deplase yo pa timoun piti. Ou konprann? Yo konn sa y ap pral defann, yo konn sa y ap jwe. Kounye a mwen menm se wòl mwen, si m te mizisyen, m ta nan Nu Look, m te ka di maes la ou pral pou kò w. M pa prale mwen menm. Men kounye a tou, èske Non men ou ale nan plas Alix Nozil la e Ben Jerry. M pa nan, si m ta pral nan plas moun, m pa ta pral nan plas Alix Nozil la. Misye ap voye soso, misye ap voye soso. Si m ta prale, si m ta prale, e nan plas Tipi a m ta prale. Nan plas Soso Brezo a w ta prale? Yo konnen. Yo konnen. Yo konnen. W ap voye soso nan plas Alix? Non, li pap bon monchè. Fò voye lòt moun, se konpetitè imedya nèg la pa voye, ou pa ka voye soso nan plas Alix, gade tout nèg ki la. Mizisyen son sèl kòt kòm frè mwen. Gen konpetisyon. Nou touche tout, nou touche tout gran pwen yo e Ben bò kote pa w, se ki pwogram ou genyen ki nan enterè e jij Enterè pa w nan jou k ap vini yo la a, ki pwogram ou genyen la a anvan nou kraze rak? Jiska prèv di kontrè mwen menm enterè pa m li Sendomeng, 14 15, pa gen manti moun nan jendam, 14 15 klas li ye Sendomeng. Pa gen manti nan sa non. Yo konnen. Ou gen kòb nan men w? Ou di, tande, ou di enterè. Pa bliye se moun mwen, tout moun gon enterè. Chak m chita ap pale avè nou la, m gon enterè k fè m la. Oh yeah, of course. Si m pa dakò pale avè nou, gon enterè. Ou konprann? Li pa fòseman lajan, men gon enterè kanmenm. Sa vle di, ou mande ki enterè genyen, ki pwogram. Nou kliyan. Ah, sa bon. Tande. M di w klas li ye Sendomeng. Nu Look pa pral Sendomeng non baz. Klas li ye Sendomeng. 14, 15, Santo Domingo, Boca Chica. Alèz. Jis sa m konnen, m poko konn lòt yo. E gen 14 out tou gen anivèsè Flev nan lakou New York gen Vibe ansanm avèk Gabèl. Le 20 gen Enposib Harmonik nan Club Ivy, 21 gen Enposib ansanm avèk Vibe nan True Lounge. E kiyès ankò? 28 gen Bejin, gen Bejin, Soirée de la Jeunesse, Bejin ansanm avèk Wid nan lakou Orlando. E Jean Marie Simon ki pwogram ou genyen ki nan enterè Jean Marie Simon, JMS? Monchè, sa m te gen nan enterè nan fè se sa a, Kalann Kave menn ki lanse yon konkou de, Alèz.